Bon, ba, wè la, ansanm avèk Lyon. A Lyon gen eklere konsa. A Lyon pap janm yon jwèt, papa. Wè, jodi a la nou nan tounaj Amour et la Vengeance, n'est-ce pas Lyon? Oubyen L'amour et la vengeance? L'amour et la vengeance, papa. Ok. Gate bagay moun yo la. Non, nou pa gate anyen. Yo, Lyon. Wè la sa e mèt pwojè a. Lyon, èske w si mèt pwojè a? Hein? Dan bang. Dan bang. Amour et la vengeance. Non, L'amour et la vengeance. Li sou chanèl Lyon. Ou ap chanje non bagay moun. Mezanmi nou nan tounaj la la. Lyon, èske tout bagay konn pase nòmal nan tounaj? Kijan sa ye? Bon. Ou konn verite a deja. E anplis tou moun yo pa egare. Si m ta di yo chak jou tout bagay pase nòmal, y ap kwè a, Lyon yon blofè. Ap toujou gen bagay ki parèt kòmsi w pa t atann avè yo. Egzanp, moun nan te di l ap vini jou sa a, li gen yon ka enprevi, li pa ka vini. Men e pa sa k pi enpòtan. Se ki kapasite m gen pou m jere sa lè yo rive. M ka jere ti sa. M toujou jere. Jiskaprezan pwojè a kòrèk. Ok Lion. Lion, èske se ou pa konn jwenn ti kòmantè deranje w lè w lage feyton an? Ki mwen? E ou lage. Mwen wè sa moun di negatif sou mwen. Men afòs kòmsi m plis enterese m a sa moun ap di pozitif, m plis kòmsi ouvri kè m bay moun ki renmen m yo. E kòmsi lè yon moun di yon bagay mal, moun kòmsi ki renmen m yo, ki toujou di sa k pozitif de mwen yo, sa m renmen anpil yo, yo tèlman konble kè m. Sa moun di mal la pa ka fè enpak sou kè m vre. Pa gen espas pou lòt bagay ankò. Pa gen espas pou lòt. Pa gen moun k ap voye monte monchè. Ok Lion. Lion ki. Pakèt fan ki baz m gon pakèt fan ki renmen m yo tou. Oh m konnen w gen fanatik monchè. Ah monchè. Kounye la ou panse m pral retire fokis mwen sou moun sa yo ki renmen m nan m al mete sou moun ki pa renmen m? Ah monchè. E kounye la bagay la pa moun ki bon lòk. Travay yo vin anpil tou. Pa entan, pa entan. Ok Lion. Èske w pa konn nan tounaj tankou w nan tounaj wap fè ti romans a madanm ou nan tounaj la? Pa di manti non m gen videyo, m gen videyo. Wè li bon gen videyo. Pale, pale. Tout moun konn wè yo. Pale, pale. Non men madanm mwen se madanm mwen. M love avè l kote m vle, lè m vle, pa lè m vle. Ok, ok. Sa vin ankò. Li pa pou mamoun non. Only me. That's my fate. Ok, m kwè yo di nou tout bagay. Men, e nan moman la kilè feyton ap sòti la? Wap konnen tounaj ye, chak kilè, non e pa chak kilè, kilè w panse wap lage, paske si w di. Epizòd sa ki ap lage la? Wi, epizòd sa kap choute la, kilè wap lage l la menm? Pa bay jou non, di, pito di nan semèn kap vin la, pa bay jou, pou lè l pa lage ou fanatik yo pa ale. Bon fanatik yo pa renmen lè w bay yon jou ou pa kenbe l non. M toujou baz depi si w pou wè nan kòmantè yo toujou di sa depi m di m ap lage l yon jou m toujou lage l li ta te 11 è di swa m ap lage l kanmenm w ap lage l e wè depi m bay lè a m toujou bat m respekte lè a tankou si m di m ap lage l tèl jou nan maten m pa lage l m toujou goumen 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 avan minwi pou m lage l paske m toujou lage l menm jou a mwen poko minwi m toujou lage l jou a vre. Mezanmi. 11 è 59 li toujou jou a. Toujou jou a. Feyton ap travay la nou pap kouri di kilè n ap lage l pou n pa nan zen. Bay Lion di l kenbe pawòl li mezanmi. Mezanmi, e pa anpil pawòl pou n di Lion. Lion di yon dènye pawòl non. E, m pap di dènye pawòl la. M ap di yon pawòl pou koupe bay videyo la. Bon, m poko pral mouri m pa di dènye pawòl. Ou pa respekte moun non. Ou gon pwojè pou mwen mesye? Non, m gon pwojè pou ou, pwojè pa m nan sèlman. Non, si w gon pwojè pou touye m. Non, m pa gen pwojè pou touye w frè. Bon, m ap beze Lion. Kou w fin jwe pwojè m nan. Kou w fin jwe pwojè m nan, ou dèt mouri. Gen zanmi vre mesye. M pral fè yon pleonas la. Paske e toutan map dil. Fan yo m renmen nou anpil. Fanatik yo nou sou kèm. E dezòmè dezòmè nan sinema gon lyon. Nou gen Tania la ki pral bay senaryo. Tania an dirèk ou pral pale de l'amour de la vengeance. E kijan feyton an rive sou ou la? Oh feyton an tèlman rive sou mwen m depase. Ke l depase a la. Gade kòman l cute nan kamera a. Atis yo manti. E vre wi men ou bèl vre wi. Ki pou Tania ret senkòt. Talè w al wè mesaj Tania ou menm. Wi kounya la. M ale Tania m ale. Nap byen pase la. Tout atis yo byen jwe tout moun anfòm. Bon mechan la kap ba nou love. Ou jwenn love, ou jwenn love. Je t'aime Tania, je t'aime. Tania je t'aime. Je t'aime plizyè. Chak lè w leve m gon je t'aime. Koupe non pou m ka pipi. Ok ok. Tania ki tounaj la rive sou ou Tania? Lè w nan tounaj la ki w santi w èske tout bagay nòmal? M santi m trè byen, m santi m tankou se tankou nou yon fanmi, nou youn sipòte lòt. Waw. Èske w pa konn gen ti pwoblèm Tania nan tounaj la? Nan tounaj L'amour et la vengeance la? Wi. Non. m pa konn gen pwoblèm non. Okontrè la, m swaf dlo, mesye pral achte l mwen. Mwen talè, mwen pral vide dlo sou la. Lè m di w m pral bò dlo a, Tania, w ap jwenn dlo nan gou Jezi, Tania. Gwo dlo. Gwo dlo. E pa siklòn non. Non. Wè nan moman la, m pral achte 2 sachè dlo, youn pou mwen, youn pou Tania. Wi. Ou fin pale. M pa bwè dlo sachè. Ebyen, tout bagay nòmal wi, Tania. Tout bagay nòmal. Fedlion, bon bagay. Bon bagay. Bon, ba w wè la, li wè m ap moute la. Nou gentan wè kiyès, nou gentan wè kiyès, nou gentan wè kiyès la. Baw! Se Widiana Boudou. Yes. Nou lan tounaj L'amour et la vengeance. So nou gen avèk nou mechan ki met kamera sou nou, ki kap poze nou kesyon, kap fè nou pale kòman n santi nou. Nan tounaj mwen m trè happy, m santi m trè byen paske m nan mitan fanmi m. Nou familyarize nou pou n jwe ansanm. Men Widiana, kijan sa ye lè w nan tounaj? Kijan w wè feyton an? Kijan feyton an rive sou ou menm? M pap ba w manti, se feyton m ap jwe ladan l m pi renmen, m pi renmen, ki pi bèl pou mwen. Paske l bèl vre. Yes, paske ou konnen m se mennaj mari m. N ap byen jwe. Men feyton an nòmal. Èske feyton an nòmal, tout bagay nòmal nèt? Wi, feyton an nòmal paske nou gen bèl kout plim e nou gen aktè, nou acting byen. Ok. Men èske nan tounaj ou pa konn jwenn panik? Èske m konn jwenn panik? Pafwa lè m bezwen yo choute pou mwen m al lakay mwen yo pa vle. Lè konsa m fache. Men m pa konn jwenn panik non. Ok. Bon, yon dènye kesyon pou n ale. Èske tankou lè yo lage feyton an, èske ou pa konn jwenn vye kòmantè k ap ba w pwoblèm? Ah, kòmantè yo pa ban m pwoblèm non men mwen m konn wè vye kòmantè men yo pa ban m pwoblèm. Èske ou pa konn fache? Non. M pa konn fache paske fòk ta gen sa, fòk ta gen moun ki renmen wòl la, fòk ta gen moun ki pa renmen. Yo tèlman pale yo di bon Widiana yon bouzen w ye kòman w fè wòl bouzen yo toujou ba w jwe. Èske Jude pa ba w pwoblèm tankou pou la pou ap bo a lòt moun nan tounaj la èske li pa ba w pwoblèm? E non paske nou pa se konsa m fè mwa e ka e mechan k konn fè bo a yo kole nèt. Mechan k konn fè bo a yo kole e lè m wè m fè mwa m wè bo a yo kole mechan Jude pa konn ban m pwoblèm paske li konnen m nan sinema nou fè beze sinema menm si l di m li pap pran l nan men m ankò fò m di nou sa tou oh m pap bo ankò. Enben yon dènye pawòl pou n ale. Ok l'amour et la vengeance se yon trè bèl feyton mwen renmen l anpil e nou genyen yon feyton èske m mèt bay tit la m mèt bay tit la wi bay li bay li. Ok men ni Jude antre nan kay la. E de towo sa ou pral wè la. Sa di m la gen bagay. Ann bay tit la. Nou poko bay tit la. Ok. Sipriz, sipriz. Sipriz li ye. Sipriz. Men. Fim, fim nou pral fè. Sa pa feyton, sa son seri. Son seri move, anraje, k ap gen anpil bagay ladan, anpil aksyon. Men kilè nou ka jwenn feyton sa menm? Bon, e m p ap bay dat, men nan mwa de septanm nan la, Nou p ap bay dat, paske fòk nou ta kenbe pwomès nou, donk nou p ap bay dat. Mwa de septanm nan la, y ap jwenn li kanmenm. Mwa septanm la e dènye mwa pou nou jwenn li. Sou chanèl Matinal 509. Epi, kijan sa ye, kijan sa ye, kijan sa ye? Bon, avan tou, nou konn non an deja se Max, Matimaj 509, sa e aktè pa nou an, ou konprann? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Sa e pa djòlè, m toujou konsa. Toujou fre. Toujou nòmal. Toujou fre, toujou fre. So, e, jodi a la nou vin fon ti pale de l'amour et la vengeance, se pa sa? Wi. Bon, pou mwen, se yon trè bèl feyton, se yon trè bèl feyton. Depi lè e, yo te rele m sou pwojè a, yo te eksplike m li, m te gentan wè se yon trè bèl pwojè. E se youn nan rezon ki fè m bay tout mwen menm nan pwojè a pou m jwe l. So, n ap frape rèd rèd. Rèd, rèd, rèd. Men èske w pa konn jwenn ti panik nan feyton an? Bon, lè w pale de panik lan, ki. Panik tankou moun yo, kijan moun yo ye ansanm avè w oubyen e kòmantè yo tou, èske sa pa konn ba w pwoblèm? Bon, jiska prezan m poko jwenn vye kòmantè. M poko jwenn vye kòmantè. Lè m jwenn kòmantè, e kòmantè ki pozitif yo toujou ye, m poko jwenn vye kòmantè. Men si moun yo pa ba w pwoblèm lè w nan tounaj, konn trip sou ou menm avèk ou menm a madanm ou. Swa jamè. Ou konn ou blòdè resi moun ka trip, ou wè, ey, ou ta, tankou ou menm ou ta vin trip sou mwen? Bon, m bezwen, m bezwen pran bal. Bon, baw, ebyen n ale. L'amour et la vengeance. L'amour et la vengeance. Kijan sa ye menm? Kijan w santi w menm? Antouka, pwojè a se yon bèl pwojè li ye, pwojè a ap byen dewoule nan moman an la. Jan nou tout kapab wè l, pwojè a se yon pwojè ki fè yon bèl siksè, jan nou tout kapab wè l. Nou gen dwa wè kòmsi gen lòt moun ki entegre ladan bagay sa yo, se sa se timoun nou te pran nan casting yo ke nou fè entegre nan L'amour et la vengeance. Gen moun ki ap fè de seri de kòmantè negatif k ap di konsa ke akoz de timoun sa yo, feyton an pèdi sans. Manti! nou sèlman ap fè lòt moun parèt tou, paske nou menm nou pa wè tèt nou sèlman, nou wè lòt moun, nou vize lòt kote, nou vize pou lòt moun pase tou. E sa k fè nou entegre lòt timoun nan feyton an, li pa pèdi sans feyton an, se yon bèl feyton e n ap kontinye, n ap mache plèk plèk nan bon direksyon. Bon, ba. Se te Chama, aktè pa w la. Wè la, nou gon bèl manmi la, menm si l pa vle yo rele l manmi. Ok, nou gon bèl madam la. Fan mwen yo pa vle yo rele m manmi, atansyon. Depi sou vwa l ou gentan wè. Fan mwen yo di se madam Mona. M twò jèn pou m manmi, m poko. Madam Mona, ça va madam Mona? Sa toujou va, mesye. Mesye atis mechan. Madam Mona, ou nan tounaj Amour et la vengeance. Kijan sa ye menm? Kijan sa ye? Fon ti pale nou de tounaj sa. Èske tout bagay nòmal? Apa m chita m sot manje kenèp. Kounya m ap vale van, m grangou. M ap tann m jwè m fin jwè m al lakay. M pa nan ladan, m pa nan mòdiga, m grangou. Wi, mwen nan mòdiga. Èske tout bagay, di m non, èske feyton an bèl li rive sou ou? Kòman? Feyton an rive sou ou? Si feyton an rive sou mwen, bon m anndan feyton an, e mwen k pral met chalè feyton an. Talè konsa e mwen k pral tiye nan feyton an. Ou pral fè mò wi Mona. Mwen pral fè vanjans lan wi. So bay, ret branche tann Mona. Mona pral chanje tèt li kòmanse bon. Enben ok wi Mona. Ret branche. Dakò. Sa k pase? Kijan w santi w? Kijan w santi w nan Amour et la vengeance? Bon, e la m bay plezi, e la gen plezi, e la fanatik yo renmen m. E byen pase l ye, e tounaj ye la, e vant mwen gentan plen a byen la. Tout bagay nòmal. Epi m pral bay plezi, bagay nòmal nèt. Sa gen la, gen yon apèl ou gen la sa rive. Alò, freo. Bon, sa e senatè a ki sot rele m la. Senatè a rele m, li mande m kote m ye la. Li di ke se yon kontra k pral vin jwenn la. E, e pral gen kontra, e, e. Li di tout bagay nòmal nan Amour et la vengeance. Bagay nòmal nèt. Ann al pou medam yo. Yo fòkè, fòkè tou wi. E, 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 medam yo TikTok k ap fèt. Ale. Si nou asepte paske n vle plimen l. Konnen l pa konnen nou pral repouse l. Eh, sa e mizik lan wi. Ehe, men medam yo, kozez, kozez. Kozez, kozez. Eh, tou lè de ap kozez. Kozez de Chama, kozez de Ti Jed. Eh, eh, men de madanm mwen yo la. Eh, yo antann yo byen, mesye. Eh, men de madanm mwen yo la. Ebyen, di yon dènye mo pou ale nou sa ye. Bon, m ale. Tounaj pral kòmanse, ban m fon ti danse pou nou. Defile pito, defile pito. Yo di defile pito sa ye. Wi, men lè w ap defile. Medam yo renmen, tout medam yo renmen nèt, hein. Bon jan m defile. Ou di m nan? Eh!